sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm, li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm, li di, oh, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. Ou wè, Wildjin, li pa t konn nan sòti, kòm e sou non sa nou konnen l. Li pa t konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li baz. Bagay la tèlman fè mal. Epi manman l gon jan manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein pou lap kounya yo vin marim vin metem nan kondisyon ap lagem a 2 timoun ap dòmi nan kay chanje avèk mwen hein pou parèt nan fwaye pou krazel konsa pandan se tan m te yon moun kem te yon aktris kem te tèlman renmen se mwen ki chèche kontak fi a m di banm kontak li m fè fi a vini Sendomeng m dil wap desann lakay mwen m bal desann kabann mwen m bal chanm mwen menm bal marenn Pitit mwen k Bondye fè potko batizel hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè nap fè pil foto pil sesi pil sela mete nap vire nap enjoy mwen menm ou menm marim jounen jodia pou pran marim pou menm nan kay la pou marim paka rete hein menm nan kay la pou marim paka dòmi fe pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò dòmi deyò ou konprann sam diw la bagay la fèm mal anpil tout moun ap dim fè live e vrèman vre dènyèman la m ta pral fon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avèm, yo dim non pa fèl, m pa fèl. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy, m pa vle pibliyel sou rezo sosyo. Ou pa konprann sam diw la ma chérie. Men depi se mwen mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Ou konprann? Bagay la fè moun yo mal, tout moun ap dim lage, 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 lage. E sak fè gen voice m pa, gen bagay m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo, pou yo pa al pibliye. Pou moun pa di se mwen ki pibliye paske si m tap pibliye se mwen ki tap pibliye sou chanèl mwen. Ou pa konprann ma chérie. E sak fè w wè mwen bal m bal vag. Mwen kite l ale avèk Junior. M te gentan bote tout afè m mwen kite kay la. Se tounen m tounen la paske map mal viv kote m te ye a. Kounya m vini la pou m ka rekòm may mwen pou m ka al anfème yon apatman pou m rete. Ou pa konprann. Egal Widiana lage m a 2 pitit nan men m, 2 bebe, youn gen 7 mwa, youn gen 1 an edmi. Pandan mwen menm ki fè w konn mari m. Ou pat konn mari m, ou chwazi bay mari m manadjè w, epi pou ka koupe avè l pou retire mari m anba men m. Trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije al legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounye a m di Nicky konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Nicky di, oh, epi li gen pou l vini wi, bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi m di, e vre, m di, epi kòm mwen la nou desann, nou pa fè l desann la. Mwen menm wi sè m! Mwen menm wi! E sa k fè m toujou di se sou moun mwen k mete m la. M di bon, lagòtre nou pa tounen la nou desann lakay mwen, nou pa tou fè l desann epi nou wè m gen valè chanm mwen la, la ki vid, ki tou gen kabann bagay san pwoblèm. Bagay epi Nicky di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sòt ya youn ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m men la, men madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li vin di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke li gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm ni, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Epi sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen avèk mari m desann, m al chèche manzè nan estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an nou bay mari m plezi. M di men non, m di si mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm ni chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap konn kòman m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi. M di misye pa gen prensip. Epi menm kote a, nan de twa semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Se pitit la k ap dòmi ki fè m pa tande, m pa jwenn misye kote m nan yon kote a m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M di, sa w sot fè anndan chanm kot Widiana? Lè m antre m jwenn manzè chita epi lòt. O! M di sa, Junior sot fè anndan kote w la la, Widiana? Kounya la menm, li di, o, m pa konnen non, se kouche m kouche, omwen misye vin mande m fanm, misye vin manyen m. E te gen pil fanmi m ki sot Ayiti tou ki te desann la. M tèlman sezi, m pa ka pale pou moun yo pa konn bagay la, pou bagay la pa rive nan bouch fanmi m, jou swa m tou pe. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn, ap di m, o mari w bezwen plezi, antre non, vini non. Ou p ap vini? M di non, m p ap antre, di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m sa pou m fè. Hein? Men kounya, men misye ap pwopoze manzè sa. Sa li, yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan, pou yo ka lib nan kay la, pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt, yo wè, yo pè pou m pa kenbe yo, kounya yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etan done ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l. Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la san ke se moun ki ekri l, epi se yon e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bote tout afè m nèt, m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase k fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la, yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, e pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, m gen 3 pitit timoun nan men m nan lari, epi mèt kay la di y ap remèt, y ap fè yo bay kay la, paske kay la vin gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m bwote, m retounen ankò, fè yon tolalito ap mache avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Nou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Pou jis fanmi m reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Nou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Denieks. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, oh m pral antre la wi, oh m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou sou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, ebyen vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, ebyen mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, li di mari m nan li konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. M rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun yo ap, timoun yo la ap mare m, ap pran, rele moto, kouri fè al avèk li, l al fè ladesant yon lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li wi. Lè m retounen la, m jwenn manzè chita nan sal a manje m de pye l anlè. M di, a, yo di bouzen pa konn wont, ou pa konn wont, je w chèch anpil si w ta mete zago la. Menm lè yo ta peye w pou vin nan kay sa, ou pa sipoze vin ladan l. M kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kenbe boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye Jessica ti tèktèk li ye. Men se pa li k lage l non, e pa li k bay nouvèl la, se yon moun li k bay nouvèl la. Men Jessica ti tèktèk pa janm vle, li te kòmanse fè yon live, yo pa t vle l fè live la. Se yon moun l ap esplike sa, epi moun nan lage sa nan men medya, epi medya lage l. Fòk nou mete, fòk nou retire m ladan l nèt. Paske fanmi manzè, manzè ka fè mwen fè maji pou li. Mwen menm mwen pè bagay sa yo pitit. Manman m mouri, papa m mouri, m pa gen pèsòn, mwen ak timoun mwen yo sèlman. Avèk tout fanmi m ki laba. Si m nenpòt sa m genyen la pitit, m deja mouri, m pa gen pèsòn moun kanpe ansanm avèk mwen. Manman m se 1 an wi li gen la depi l mouri sèm. Manman m gen 1 an depi l mouri. Papa m gen 2 zan depi l mouri. Mwen poukont mwen. Menm lè se fanmi Izi ap ede w, men fanmi an pap janm fin ede w vrèman paske chak moun gen vi pa yo, ou konprann. Men si se avèk moun nan ou ye, ou se avèk mari w, papa pitit ou, w ap pi byen viv, moun nan ap ede pitit li. E pa tout moun k ap vin kanpe vin ede m ak tout timoun sa yo. Te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana a. Mari m pa janm dòmi nan kay nan. Mari m pa janm dòmi nan kay nan. Hein? Pou la, kounya yo vin, mari m vin mete m nan kondisyon ap lage m a 2 timoun ap dòmi nan kay. Chanje avèk mwen. Hein? Pou parèt. Yon fwaye pou kraze l konsa. Pandan m te yon moun ke m te yon aktris ke m te tèlman renmen, se mwen ki chèche kontak fi a, m di banm kontak li, m fè fi a vini Sendomeng. M di l w ap desann lakay mwen, m ba l desann kabann mwen, m ba l chanm mwen, menm m ba l marenn pitit mwen Bondye fè potko batize l.